Fantom yè pwouve ke li son gwo talan. Misye son gwo atis. Anplis de sa, e misye montre kapasite l pou l emèje nan yon moman ki difisil. Wè Dimitri menn. Dimitri tankou yon ti salopri kap vin radote. Ti milat kaka ou fucking pati ou vòlè peyi a epi ou pati ou al vin mawon. Si w te dwat konsa, lè yo te fè yo te entèpele w devan lajistis, ou ta prale si w te dwat. Ou pa ka di rapè frekan. Wi nou frekan paske nou pa vòlè nou pa kraze peyi. Kounye a la e mami m ta renmen rete mesye. Ayiti m ta renmen ye wi. Men nèg chyen sa yo enpeche m viv Ayiti paske yo gon sèk malpwòpte yo fè ki enpeche moun konn valè moun. Ki enpeche moun konn lòt moun. Mwen menm m respekte tout moun tout tan w respekte m. Men depi w wè depi w pale de rapè, rap, m ap voye w anlè. Poukisa w te bat bravo pou mwen? Depi yo ba w yon atik sou Fantom atik la bon, ou bezwen vin parèt tèt pou Fantom. Fantom pa bezwen nan Sogener. M pa bezwen Sogener. Sa m fè Sogener? M pa bezwen Sogener kòm sponsor. M bezwen tout lòt sponsor, men sof Sogener. M pa bezwen paryaj pa m, m pa bezwen sa yo. Paske m gon liy. M pa gon liy achtab. M gon liy tanperaman. Nou masisi. Kounye a n ap vin pale de rapè. M pa janm wè w te ouvè bèk ou pou pale de Dimitri pa t janm ouvè bèk li pou l pale de konpa, de rasin, de whatever sa l ye. Nèg sa yo itilize rasin, jan yo te konn itilize rap, jan yo, jan, e sa yo te bezwen fè a rap pou yo tiye rap. Misye, pandan rap kreyòl la fè silans, misye dedouble paske yo te challenge misye, paske yo anbete misye. Epi, misye dedouble yè, misye fè yon show ekstwòdinè. Yon lòt nivo, anpil talan. E, monchè, konpliman pou misye, m sezi, m pap ba n manti. Konpliman pou misye, gwo, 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 gwo travay. Ou di Fantom pwouve ke se challenge ki fèl. Kolangyèt manman w Dimitri. M pa konn vòlè avè w. Sa e bay pou al pale a malpwòpte parèy ou ki konn vin achte bouda w. Mande m konbyen fwa m konn vin achte bouda w. Chita vòlè kòb moun, bay blakawout, fè kaka, fè konplo avèk leta, met moun sou pouvwa. M pa nan kaka sa yo mwen menm. E sèl bagay m pale. Nou wè jodi a m resi pale, hèn yo ap wonje m anndan kè m lontan. Dimitri vin aplodi lè manje fin pare vin ak bòl li pou l di Fantom renmen challenge pou l pwouve w nan spò. Dimitri pa pale de rapè konsa tande piti. Jere bagay kouran avèk leta wap vòlè kouran bay blakawout kraze peyi envesti kòb nan mouda fo politisyen pou kraze peyi paske se nou menm boujwa sa yo ki pa kwè nan moun. Nou pa kwè nan geto nou plis bay moun zam kenbe nan men yo ke n bay yo kòb pou yo envesti nan tèt yo pou yo montre kiyès yo ye. M pa vle dezòmè Gandhi, dezòmè, m pa vle moun pale de rap kreyòl. M ta swete ke sa pa kanpe la, ke misye kontinye, misye kontinye pèse, misye ouvri pòt pou lòt mesye ki nan rap kreyòl yo tou. M ta swete sa. Donk, gwo, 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 gwo kout chapo pou ou Fantom. E m te enpresyone. Ou mete nan men ti mesye yo, nèg yo pral oblije reflechi. E ou fon sipèb pèfòmans. Ou fon cho. Se te yon cho l te ye. Se pa t sèlman yon live chante, men ou fon cho. Donk, konpliman. Ou merite l. M konnen yo pral dèyè tiye m wi. Men fò yo leve bonè tou wi Gandhi. M konnen yo pral dèyè tiye m paske wè sa m ap di moun nan m di w li. Poukisa gran nèg sa yo pa pale de lòt tandans yo? Ou di rapè frekan pou pa al pale pou yo pa karèl ou. Men nou frekan but nou pa sòt, nou gen lespri pase w. Menm li ou pa konn li twò byen. Dimitri pa konn li twò byen. Dimitri just leve l jwenn paran l gen kòb li pa lekòl pa enterese gran nèg sa yo lè yo jwenn kòb nan pòch yo. Men nou menm ki leve nan getho a, n al lekòl pou n gen nalej, pou n vin sa n ye a. Se sa fè w wè majorite nan gran nèg sa yo, yo annafè a enbesil ki pa twò konn li menm jan avè yo. Paske nèg ki konn li an, li pa bese tèt, tèt li toujou anlè. M gen dwa gen lòt diferan avè w, m gen dwa gen e pa antann avè w sou yon seri de bagay, men monchè, pa gen anyen la a ke yon moun pa dwe rekonèt nan talan w. Donk, konpliman. Konpliman. Dimitri Vorbe te di, rapè frekan, talè yo pral di si yo pral dat. Men si w pale de rapè konsa, Izolan e konpa l chante, rasin li chante, twoubadou. Bon, te, ou siyen Izolan. Bon, ou konnen rapè frekan konsa epi w ap siyen rapè. Se la nèg yo pral pa konprann mwen, men pi devan yo pral ban m rezon. Dimitri chèche moman, men rapè frekan, men nou pa vòlè, nou pa kraze peyi. Nou pale pou peyi chanje. Nou pa pwone blakawout lè w gen posiblite pou bay leta nan men w pou w ap jere mal. Mwen m mouri, m santi deja, e fantom m rele wi, m pa pè pyès nèg. Ou wè depi w di rap Gandhi, ou fè tout plim sou po m leve menm madanm mwen. Depi l di l pa konprann yon mizik rap, m di bòt ou pa konn anyen nan mizik pa foure bouch nan bagay rap. Dimitri pa ka pale de rapè frekan. Bon wi nou frekan paske nou pa masisi, nou pa visye, nou pa vòlè. E konsa yo te konn gade nou, but nou pa vòlè. Nou jere tèt nou. Men poukisa ou ta aplodi Fantom, ou bat bravo, ou renmen Fantom mwen challenge, bon ou pa challenge mwen. Bon ou konnen mwen challenge, ou ap fè biznis, ou se sponsor. Ou gen moun ki anfas ou pou challenge. Pran Fantom paske ou konnen l renmen challenge li ka delivre. Poukisa ou pa pran l? Poukisa lè w te envite ou di m chèk pare pou album pwen final, lè m vini ou fè sekretè w pale avè m ou di m e m pap ka resevwa w jodi a chèk la pa fre pre ankò. Poukisa sponsor? Poukisa lè album pwen final tap sòti apre boule m nan? Ou te fè rele m di m chèk pare lè m vini ou pa resevwa m ou fè sekretè w resevwa m e mesye Fantom vous savez quoi e le chèque n'est pas encore prêt e on n'a pas le budget. Lè w di m sa, kisa l ye? Kounye a w ap pale de rapè. Mezanmi, ouvè je nou. Rapè ka frekan. Rapè frekan, via sitiyasyon ou prezante l la. Menm jan ak Carel, m pa gen okenn pwoblèm ak Carel, li te eseye disirèk rap kreyòl, men epi m montre l ke sa pa janm fèt ankò depi m la. E nenpòt lòt rapè ka fè l. Nou ka pa gen posiblite a. Ou ba yon atis etranje, Davido, Kalash ki gen anpil talan. Nèg sa yo gen talan, wi, respè. 84 mil, 100 mil. Men mwen Mazong, m fè sa m fè a. Nan istwa mizik, sa pa janm fèt. Sa yo rele showbiz la. Atik Kalzong, gras a Abdias Laguerre, Lux TV, Gandhi. Ou bliye dènye lè m rive a, se yo k al achte yon siga ban mwen pase m pa t gen kòb pou m achte siga a. Ou bliye lè son an rive pou peye, se madanm mwen ki al sou kont pitit mwen pran 200 dola ameriken pou l peye son an. Pandan lè m te rele sponsor yo, yo di yo pa nan bagay rap, sitou pou Fantom nan. Kounye a Dimitri pa ka pale. Yep, yep, yep. Mwen m ap pale, m ap pale. Dimitri pa ka pale de rap, ki rapè k frekan. Izolan pa yon chantè konpa, li pa yon chantè rasin. Poukisa Izolan pa frekan? Kòman l pa frekan? Izolan pi frekan ke tout moun, Izolan awogan. Pa gon nèg barikad, yon nèg rap ki pa frekan.